Dat sa menm. Ah, manje a bon. Ah, m genlè vin nan bon lè papa, jan m te grangou la. Poukisa? Bon, men ou gentan rele w di manje a bon, monchè. Ki manje? E pa manje w panse a non menn, sa yon manje yon ti fanm nou gen anba a menn. E men n ap manje ansanm papa. Ah monchè, pa bezwen, bagay sa pa regade w. E bagay sa m pa ansanm avè l monchè. Ah, lè m gen lajan nou manje ansanm. Non, lè w gen lajan nou manje ansanm, men lè m gen lajan tou n ap manje ansanm, men m pa gen lajan. Ann ale, ann ale. Ann ki bò? E pa vre. Yo, tande, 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 ban m di w. Pral pran yon bagay devan an la, m ap tounen m ap vin pran w la. W ap vin pran m la? Ah, depi wè m di w monchè, paske ti fanm sa, si w goute tou l ap fè w byen. Pa gen pwoblèm. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap tann ou la. Yo, pa gen pwoblèm, mwen tann mwen. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Solèy konsa menm ah. Fè chalè nèg dat konsa nèg la mennen m chita la lap tann mwen. Pwoblèm sa m gen avè mesye a menm ah. Dat konsa mesye. Mwen se gen inèdtan la wi nèg la. Ah baby ah bon m di w m byen. Wi baby. E ou sa nèg? Talè, talè cheri. Bro! E ou sa bro? Cheri m ap pale a madanm mwen m bliye w. Ou bliye m? M fin manje manje a, kounya m sonje w pandan m vin la wi men. Kounya w sonje m? Ah! Ou sa fanm ka fè ti jèn? Ah oh m gad nèg.